jou kondui w epi swiv. Kriye, o mon Sovè. O mon Sovè. Vin kondui m, Yahweh. Ah. Santi Lespri de Dye nan sal la. Santi Lespri de Dye, la gloire de Dieu, la présence de Dieu. Tounen ankò, o mon Sovè. Alelouya. Mwen renmen dezyèm stwòf la ki di, n ap moute epi n ap desann. N ap moute epi n ap desann. Dè falèz agoch adwat. Dè falèz agoch. Mòn nan rèd e glisan anpil. Mòn nan rèd epi wout la li apik wi papa. Fò n ba. Si nou vle, si nou vle fè chemen sa. Alelouya. Se pou n fikse je nou sou epi swiv li pas a pa. Èske w ka leve mòn epi je w fèmen? O mon Sovè, alelouya. O mon Sovè, vin kondui. Mèsi, Lespri de Dye. Fè mwen rive jouk lanmò. Kote zanj yo ap chante non ou. E mwen pa tounen ankò. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Éphésiens chapitre 5, le verset 16. Éphésiens chapitre 5, verset 16. Éphésiens chapitre 5, 16e verset. La Bible dit, rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Pawòl Bondye. L'église de Jésus-Christ, la paix avec nous. Amen. Mwen kontan pami nou la, maten an, pou yon rezon, pou yon lòt, ke nou menm pèsonèlman nan lòm nou, ke n pa konnen, men Lesenyè konn pouki. Donk, kote pitit Bondye ye, Lesenyè toujou pase vizit. Amen. Mon nom c'est Clairvoyant Gali, yon jèn k ap lite pou le bienfait du royaume. Donk, nou santi nou dans le bien maten an, kote nou genyen apèl avèk gwoup Ministère de prière et d'évangélisation. Alò nou se manm gwoup lan, men komite a te jije de bon pou nou pa ta di le ciel fait appel avèk nou, pou nou te kapab pote pawòl li ba nou vin di avèk pèp lan. E mwen si e sèten, avèk la grâce de Dieu, sa le Seigneur voye ba nou an, n ap resevwa l byen. Nou pa kwè sa? Amen. Pa bò isi, nou mache nan asanble kote pastè Adler Fleurissaint ap dirije du côté de Maïpou. Donk se la nou pèsevere. Men li konnen nou deplase maten an pou nou kapab vini pale pou le Senyè. Youn nan bagay m ap di, mwen se yon moun ki renmen tande anpil. E mwen deklare dans le nom de Jésus ke tout espri de twoub ki ta soti pou li bouche zòrèy ou, m deklare lagè wi mes bien-aimés. M deklare lagè e se pou pèp Bondye a, lespri l louvri, zòrèy li ouvri e pou l tande la vwa de Letènèl. Amèn. Amèn, amèn. E m te santi m kontan lòske, e m pa konnen si se sekretè non, dam nan ki t ap fè rapò, gon pawòl li di. Epi m ri. Li di, e fon gade tan an. Fon gade deyò a. Epi w a di m sa w panse. Lè l di sa, m pa gade paske li te fè fredi non. Men m ap reflechi le tan. Amèn. M ap reflechi le tan. Ami an Jezi Kris, mes bien-aimés dans le Seigneur, lavi nou isiba se yon vi de lit e mizè. W ap lite, w ap batay, w ap ganye batay e w ap tounen nan batay pi rèd jiskaske kite tè isiba pou laba. Se yon lit ke l ye frè m, vle ou pa, w ap lite. E w gen pou sispann lite. Lè mèt levanjil la vin chèche w, ki se pitit li. E lè sa a, p ap gen soufrans, p ap gen doulè, p ap gen pwoblèm ankò. Nou pral rejwi pou tout tan. Jodi a, wout lavi a, se yon chemen ladan l gen difikilte. Ladan l, moman yo amè, wout la pik e l fè nwa. E si se pa Jezi pou kenbe men nou, an verite, nou p ap ka reziste. Men erezman, nou gen lesyèl avèk nou. Legliz lan, m ta renmen pou nou prete Lesenyè zòrèy nou. Paske sa k vin di maten an la, se yon bagay k ap itil ou e k ap bon pou ou. M pa konnen ki moun ki nan asanble a k pa gen Kris. Men aprè l fin tande pou l resevwa Bondye. Paske ou ka la w ap mache ou pa levanjil, ou pa Bondye, ou pa moun k ap sèvi Bondye. Amèn. Byen. E tan sa ke n ap viv la la, jan ou wè l prale la, si yon moun pa nan Kris, frè m ou s on mò. Paske se nan Kris ki gen lavi. Amèn. Efezyen chapitre 5 le vèsè 16 ki di, Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Gen vèsyon ki di, Saisissez le temps car les jours sont mauvais. Men vèsyon Louis Segond an li di, Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Nou gon vèsè wi, nou gen yon sijè pou ou maten an, kòman w jere tan. Ou avè m legliz lan? Amen. Sijè nou gen pou maten an, kòman ou jere tan. Men byeneme an Jezi Kris, otè liv sa a, li ekri pa apot Pòl, ki se fondatè legliz Efèz. Epit o Efezyen se yon epit kaptivite lòske Pòl a Wòm nan prizon, li ta pral ekri, pou m pa ta di adrese lèt sa a avèk le pèp de legliz Efèz. Men nou konnen tèm sa a, li preche nan kwazad, li preche nan revèy, yo fè evanjelizasyon avè l, Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Ki pa yon pwoblèm. Se byen. Men li te adrese egzakteman avèk le pèp efezyen. An rezon, se paske pèp sa a, li t ap viv nan yon kondisyon, pou nou pa ta di ke Pèp lan, li te nan yon chemen kote Pòl, ki anime pa Lespri de Letènèl, Pòl ta pral ankouraje e konseye pèp sa a pou yo pridan fas avèk letan. Non sèlman pou yo pridan fas avèk letan, e yo bezwen genyen yon bòn jesyon de tan. Amèn. Men, maten an, Se pa Pòl k ap pale ansanm avèk legliz Efèz, Men maten an, Lesenyè itilize yon moun vin pale ansanm avèk legliz pa bò isi pou vin ankouraje w, pou di w konsa, pridan fas avèk letan. Pridan fas avèk letan. Paske tan sa ke n ap viv ladann nan la, se yon tan ki trè frajil, se yon tan ki trè dwòl, se yon tan kote gen anpil dlo nan zye, se yon tan kote moun pa vle wè moun, se yon tan kote sèvant pa vle wè sèvant, sòlda pa vle wè sòlda, se yon tan kote Satan ap manifeste, ap mouvmante pou ke l kraze legliz lan, men Lesyèl vin di legliz lan, pridan fas. Avèk le tan. Pòl pral pale avèk le pèp Efèz pou l di pèp lan, atansyon, pa pran woulib jan ou wè tan prale la. E si w gen malè w pran woulib sa a, mete w klè. Li p ap bon pou ou. E sa k fè, nan asanble yo, Lesenyè toujou genyen de vizyonè pou l kapab wè tout sa k ap pase e pou l pote avèk pèp la lòske pèp la pral pran chemen pou di, Ey! Atansyon! Chemen w ap pran, li pa chemen pa w. Amen. E se sa k fè, lesyèl gen de sòlda vyolan. Lòske pitit li yo, Satan sòti pou l atake yo, epi gen sòlda k ap kanpe pou ede w. Se sa sòlda sot fè maten an la, ap ansenye pèp lan. L ap montre chemen. Kote l ap pale de divizyon. Ke n konnen s on pwazon. Ke n konnen s on blesi. Ke n konnen s on maladi. Lesyèl pa vle sa. Men byeneme dan le Senyè, il y a deux types de temps. Le temps de Dieu et le temps de l'homme. Le temps de l'homme ki gen pou non Chronos, kote n kapab wè è, minit, segonn k ap pase, kote nou kapab fè tout sa nou kapab fè, nou ka al wè fanmi nou, nou ka manje, nou ka bwè, nou ka dòmi, nou leve, tan ap pase, segonn ap pase. N al travay, e se tan pou w kapab jwe avèk pitit madanm ou, se tan w kapab wè zanmi w, se tan tou kote w kite kay ou vini adore Lesenyè. Amèn. Sa se tan de lòm, lòm gen tan, lòm gen tan, lòm gen tan. E lòm gen tan, men le tan de Dye ki se kowonos, ki se yon tan k pa ka defini, ki se yon tan kote pèsòn p ap janm ka defini. E nou pral wè, David prale nan Sòm 139, David pral di, donk konesans Dye genyen twòp, yo depase m, e si m ta rive konnen m p ap pi konprann pase sa. Sa vle di ke Dye rete Dye, pèsòn p ap kapab limite Dye. E tout tan ou wè m ap di tan de lòm, tan de Dye an, tout tan yo rezève pou Dye. Sèlman, lòm, Dye ba l yon tan pou l kapab fè tout bagay. Lòm gen tan pou l manje. Lòm gen tan pou l travay. Lòm gen tan pou l fè tout aktivite l. Men lòm manke tan pou l lapriyè. Lapriyè. Lesyèl ba lòm tan pou l fè tout sa l vle. Men le tan de Dye pou l mete l apa, pou l chache la face de Dieu, pou l kapab lite yon konba. Men lesyèl pa wè l. Men l bliye souf de vi a, se Bondye k ba li l. Le jou ou lesyèl di sètase frè m w ale. Sepandan, ou te gen tout tan pou te fè tout bagay. E sa k fè, kèlkeswa moun k ap mache legliz ki pa kretyen, ki gen zòrèy pou tande l pa tande, an verite, lè jou lanmò a l ap twò ta. L ap twò ta. Lè jou lanmò a. Kòman w jere tan? Kòman w konprann tan? Tan sa ke Dye ap pale a la, se tan ke n ap viv jodi an la. E si nou gen zye espirityèl, nou pral kapab arive wè kòman mouvman yo ye. E nou pral wè se legliz k ap plis soufri. Se tou nòmal pou yon moun ki nan mond lan fè sa l vle. Paske tan, tande byen wi, prete prete m zòrèy ou. Tan se pou l fè aktivite l. Tan se pou l bay Satan premye plas la. Tan se pou l fè tout sa Satan rekòmande l fè. Men tan ou menm, ou se youn nan moun ki Lesyèl ap chache. M vin di w maten an, Pandan lesyèl ap chèche w, èske l twouve w? Pandan lesyèl ap chèche w, èske l jwenn ou? Nan travay la, èske l jwenn ou nan tan? Nan mache a, èske l jwenn ou? Olye lesyèl jwenn ou lè l vin chèche w, men l jwenn ou nan yon diskisyon. Olye lesyèl jwenn ou lè l vin chèche w, men l vin jwenn ou nan yon pwoblèm. Lè sa w ba li do, men maten an, tan pa w ke lesyèl ba ou a, èske w jere l byen? E m ap di a chak moun k ap tande m la, sa w bay premye plas nan vi w la, Se li k ap kondwi w. Se li k ap mennen w. Si se Bondye w bay premye plas la, se li k ap mennen w e l ap mennen w dwat. Men si se Satan ou bay premye plas la, l ap mennen w kwochi e tout sa w ap fè, w ap fè l mal. Pridan fas avèk letan paske tan kout. Ou avè m legliz la? Amen. Pridan fas avèk letan Paske tan li kout. Se ou pou jere tan. Le syèl ba ou a. Si w gen 20 tan pou viv, ou gen 25 an. W ap gaspiye tan. Di m kisa w pral fè non frè m. Di m kisa w pral fè. Lesyèl vin di, bagay la pa ka ret konsa. Nou dwe pran responsabilite nou. Zyèl nou kase kot sèl ke n te genyen an. Tan yo gaspiye. Malgre w dòmi w leve s on gras. Malgre w soti w antre s on gras. Malgre w manje w bwè s on gras. Men kisa w itil Bondye pandan w ap viv? Kisa w itil Bondye pandan w ap viv frè m? Kisa w itil li? Gen nan nou la, lesyèl gon apèl sou vi nou. Men piske n ap gaspiye tan n pa ka wè l. Zyè nou fèmen espirityèlman. Wi! Li fèmen. E m ap di a chak moun ki la, tout moun k ap gaspiye tan, ou s on moun k ap sèvi zidòl. Tout moun k ap gaspiye tan, ou s on moun k ap sèvi zidòl. Ou s on mò. Tout sa w bay plis valè nan vi w, se li k ap mennen w. Zanmi m, youn nan bagay nou konnen, si m ta poze legliz la yon kesyon, èske l ap gen kouraj pou l reponn mwen? Èske l ap gen fòs pou l reponn mwen? Gen bagay ou tande se dlo k t nan zye w wi, se dlo k ta nan zye w. Èske ou bay Bondye plis tan k yon telefòn? Hein? Legliz lan? Hein? Ann fon lojik, ann fon lojik. Fon lojik. Telefòn nan gen YouTube, li gen TikTok. Hein? Èske Bondye jwenn plis tan ke li? E sa k fè m di èske w gen kouraj pou di l? Hein? Èske lesyèl gen plis tan nan men w ke yon telefòn? Pandansetan, se pa de moun non k ale pou laba, men se ou k la, se ou k nan pouvwa wi frè. Pòl prale nan Korentyen pou l di, Mwen kontan paske Bondye fè m konfyans. Li di, Mwen kontan paske Bondye fè m konfyans. Konbyen nan nou la ki Bondye ka fè nou konfyans? Lè Pòl di sa, se pa paske bagay yo te dous pou Pòl non. Lè Dye fè w konfyans, se konnen l konnen Ou p ap trayi l, wi, frè m. Pòl te sou pouvwa. Mentnan, lè Pòl t ap renye, lè Pòl t ap travay, ou pa t ko fèt. Men mesye yo ale pou laba. Y ap ret tann ou wi, sòlda. Men kòman w ap jere pouvwa a? Hein, kòman w ap jere pouvwa a, frè m? Hein? Ou kanpe sou cha w ap adore, w ap preche, e w ap ansenye, frè m. Ou pa gen Kris anndan w non. Kòman w ap jere pouvwa a? Se yon mò ke w ye wi, frè m. Se sa l di nan Efezyen wi. Chapitre 5, vèsè 4, 5. Ou mèt li l wi. E l di tout moun k ap ranse, k ap betize, frè m, ou s on mò wi. E lè l fin di w s on mò, le sèl fwa w apè li di gade m, mò retire kò w la, retire kò w pami mò yo, vin jwenn Bondye, se Bondye ki gen lavi. Donk ou pa gen Kris, ou s on mò. E tout moun k ap pran legliz la, k ap maltrete li s on mò. Tout moun k ap drive travay ou s on mò. Tout moun ou wè ki bay choz materyèl plis enpòtan, ou s on moun k ap sèvi zidòl. E m ap di a chak moun la, depi chemen w li pa nan chemen limyè, mete w klè ou pa wout pou syèl. Depi chemen w pa chemen limyè, mete w klè ankò, ou pa wout pou syèl. M vle legliz pa bò isit pou yon lòt sant. M vle legliz pa bò isit pou yon sant retounen Jezi. Paske tan kout, an nou avanse avèk le tan. Labib pral di nan 1 Jan chapitre 4 lan, vèsè 2, si nou pa twonpe. Labib pral fè nou konprann Jezi pral pale avan menm li kite tè a. Li di, M ale, mwen gen pou m retounen. Si Jezi di l ale, sèke l te la. Li di, M ale, m gen pou m retounen. Li pral konfime retou l. Li di, si se pa t sa, mwen pa t ap di nou sa. Èske plas ki prepare a ou se youn nan moun ki pral ladan l? Èske plas ki prepare a ou se youn nan moun pral kwaze anwo a? Èske plas ki prepare a, frè m, pandan w ap jwe mizik la ou se youn pousyè la? Pandan ou menm ki chita la, pandan w ap chante ou se pousyè la? Pandan ou menm k ap louwe, pandan w ap louwe ou se pousyè? E si w pa pousyè, frè m, fon tchekòp, fon tchekòp, fon tchekòp. Si se yon fil ki mare w, gade m di fil la kase, kase, kase. Kase. Se yon kòd ki mare w, di kòd lan kase. Pran detèminasyon an wi. Si se yon chenn ki mare w, di chenn lan kase o non de Jezi. Se le tan kounye a pou m revòlte de tou sa k pa bon, pou m mache vè lavan, vè le trône de la grâce. Paske vè le trône de la grâce gen lavi, gen espwa. Vè Bondye gen fòs, gen kouraj. Lè m vin gade legliz de nos jours, gade m frè pa ka byen avèk frè, sè pa ka byen avèk sè. Sè a di gade m si sè a di m fò m di l tou. Lè sa nou tou de tonbe nan menm tou pa gen menm travay. De avèg pa ka kondi menm avèg. Depi de avèg ap kondi menm avèg, yo tou de ap tonbe nan menm tou. An verite, mes bien-aimés dans le Seigneur, lòske w se moun syèl, si lòt la di w ap di m p ap ba w repons. Paske gade m, chemen m ap swiv la se chemen Kris, se chemen syèl ke l ye. Si w ap di m frè m ba w rezon, m ba w rezon, m ba ou l, m ba ou l. M pa gen menm misyon avè w, si misyon pou lanfè, mwen menm misyon m pou syèl, m ba w rezon an, m pran tò a frè m, paske m gen yon kote m prale. Yon kote m prale. Yon kote m prale. Gen de moun ki konn sèvi kè yo tankou prizon pou l pa padone. E m ap fè nou konnen ke. Lòske nou gon kè de padone, ou wè la prezans de Dye. Men lòske ou pa gen kè de padone, ou wè la prezans Satan. E lè prezans de Dye la, kisa l fè? Li kondwi w. Lè prezans Satan la, kisa l fè? Li fè w fè dezòd. Si moun m ap fwote ansanm avèk li an, li pa ka konprann mwen, m gon bagay m ka di l, m gon bagay m ka fè. Si w pa prale, mwen menm, nou genlè konn pawòl la wi. Si w pa prale, si w prale, enben si w prale w ap fè tout sa ou gen pou fè wi legliz la. Si w prale, w ap fè tout sa ou gen pou fè. Men si w pa prale, w ap rete. Ou pral wè moun ki prale yo, yo nètman trè diferan. Moun sa yo apa. Moun sa yo ap viv yon lòt vi. Yo pa nan lo. Yo pa nan sa k pa bon. Y ap prepare pou syèl. Si w se moun ki konnen ki prale, fèmen zye w pou kèlke segonn. Oh. Ou menm mizisyen, fèmen je w. Epi di Bondye kòman je gentan.